Nou toujou devan anbasad Ayiti ki nan Santiago de Chile. Kounye a nou avèk yon lòt patisipan ke n ap mande non li pou n ka kòmanse ansanm avè l pou n konnen kisa l ap atann de sitiyasyon sa. Bon, non pa m se Jean Marcelin. Bon, e jan ke m wè bagay ap dewoule la, bagay yo vrèman, vrèman difisil, anpil derapaj, ke m ta swete ke moun k ap travay yo kapab pran men yo pou kapab pote yon rezilta. Paske nou menm Ayisyen ke n ap soufri anpil nan moman sa a. Antanke jèn ki vin isi an, ke nou ap soufri anpil, anpil, anpil pou yon antecedente. M swete ke yo fè plis efò, plis travay pou yo kapab pote yon rezilta vè nou menm lajenès ki bezwen yon solisyon avèk yo. Ok, men depi ki lè ou la? Mwen la depi ke 8 è di maten e jiska prezan, apèn la fenk ban m yon ti papye, m pa konn si se yon pwoblèm, m kapab verifye l. Ah bon, yo mete m demen. Demen a 2 zè, demen a 2 zè, e kapab retounen pase ankò. Ok, men m wè papye sa li make 16 me 2019, li just gen 2 zè pou 4 è, men li pa gen anyen ankò, li pa gen nimewo, èske lè w vini se yon lòt fila ou pral fè? Wi, e depi l fè 2 zè w kanpe devan pòtay la, m kwè yon bagay konsa. Epi lè ke w rive, epi y ap resevwa ou, epi w ap remèt li, epi w ap rantre. Men èske w panse l ap fasil pou lè w vini, pou w annik bay papye sa yo ba ou a, epi pou w antre pou w fè anpwent lan? Oh, se yon bagay e ke m pa ka fin reponn kesyon sa. Paske m gen 2 zè, m pa konn konbyen moun ki gen 2 zè a. Sa vle di lè ke m rive devan an, m pa konn konbyen tan ke m pral pran. Sèl sa, m ap retounen demen pou m wè ke si bagay yo kapab oke. Ok, men kijan w kalifye sèvis sa anbasad Ayiti ap bay nan Chili? E pou sèvis lan, bon, m pa konn èske se moun yo pa pran reskonsabilite yo. E sèvis la pa mode. Li pa mode, m pa mete l zewo. Paske kanmenm, gen moun ki jwenn. M ka pa jwenn, men ka gen yon lòt ki jwenn. Men m ta swete ke yo pran reskonsabilite yo an men. Ok, ok. Merci beaucoup pou patisipasyon w. M kwè enstans konsène yo ap pran nòt de sitiyasyon ayisyen k ap viv nan Chili, kote sitiyasyon an trè difisil. E nou la, nou avèk yon lòt patisipan la. Si se blan pou bay, se blan ki ka bay bon sèvis la, ke yo bay blan travay nan anbasad la pou ayisyen ka jwenn bon sèvis. Paske nou bezwen sèvis la isi a la nou menm. Ok, men ki sèvis ou panse on blan ka bay nan plas ayisyen, sitou nan anbasad Ayiti? Bon, kòm se nan peyi yo, yo kapab bay sèvis la pi rapid. Imajine w byen la, mwen m gen 9 è pou 11 è la, m pa konn konbyen moun ki gen 9 è pou 11 è. Èske demen se vre, m pèdi jou travay mwen jodi a, èske demen se vre m p ap pèdi yon lòt jou travay ankò? Ke kote travay pa fasil. Il suffit ke nou bezwen, lè a enpòtan se vre, men pa gen yon nimewo ki di konsa ke jodi ou la se nimewo 86 ou ye, nimewo 16 ou ye, nimewo 8 ou ye, pa gen nimewo. Alò ki sèvis sa ye? Konprann? Ki sèvis sa ye? Alò mwen, mwen te kwè ke blan an pi fyab nan sèvis ke Ayisyen nou. Gon fi la ki pa menm pran san l menm pou l pale, pou l pale ansanm avè w. Li pale avè w kankou bèt e alò ke se Ayisyen menm jan avè l ou ye, li pa pran san l pou l pale ansanm avè w, pou l eksplike w sa l ap eksplike w la. Lè l ba w yon ti fich, apre sa l vire do l. Ok, ban m di w, ou di w gen 9 è pou 11 è. Pou ki jou? Demen si Dye ve? Demen si Dye ve, 16 ankò. Ok, men m rete kwè gen anpil moun ki gen randevou pou demen si Dye ve, men kantite moun mwen wè jodi a, si e ta yo menm ki ta la demen si Dye ve, èske w panse ke w ap gen chans pou patisipe, pou w jwenn sèvis, menm lè ou vini a 9 è? Voilà le problème. Se sa tout moun ap poze tèt yo kesyon. Èske demen si Dye ve 9 è pou 11 è sa a, èske se tout moun k ap pase 9 è pou 11 è, èske tout moun t ap pase? Èske tout moun t ap pase? Alò, gen nou tout ki la a, 9 è pou 11 è sa a, se sakrifye n sakrifye jodi a la pou n vini. Nou pa jwenn sèvis lan, demen se n ap vin, n ap vin, yon lòt ti kat ankò y ap ban nou pou yon lòt lè ankò, yon lòt jou. Konprann? Ok, ok. Ebyen, se konsa li ye devan anbasad Ayiti nan Chili. Bagay la konplike anpil, kote Ayisyen yo pa ka jwenn sèvis pou yo fè sètifika bonnes vieilles mœurs la, e pou yo fè l, se jis yon anpwent yo bezwen fè nan anbasad la, ki trè difisil, kote moun yo vini, yo kite jou travay yo, yo vini, yo jis ba yo yon nimewo, men yo pa konnen ki lè y ap pase. Mwen avèk yon bèl madam la, m pa konn si l ta renmen patisipe ansanm avè nou pou l eksplike kijan sitiyasyon an ye pou li. Non, m p ap pale. Ok. E gen yon patisipan ansanm avè nou la ki ta renmen pataje fistrasyon li ansanm avè nou. Men m ap mande nou èske e isit nan Chili ki diferan pase tout lòt peyi yo paske Brezil jwenn sètifika alèz lòt peyi jwenn sètifika alèz anbasad isi a pa ede ayisyen nan anyen anpil ayisyen ap pran wonte koz anbasad isi a nou pa janm òganize nou pou nou ede ayisyen paske ayisyen son moun li yo ye tout lòt nasyon anbasad Brezil anbasad Ekwatè anbasad lòt kote tout lòt peyi yo ede ayisyen ede nasyon yo e sèl nasyon ayisyen yo pa ka jwenn pa ka jwenn òganize. E sa k ap pase konsa. Men ki sa w panse ki lakoz ki fè anbasad ayisyen an pa ka pran responsablite li pou li ba nou fè anpwent lan, anpwent dijital la pou n voye an Ayiti pou n sòti sètifika? Ki sa n panse, ki sa w panse ki lakoz ki fè sa? Men se pou sa menm yo mete anbasad isi a. Si Ayisyen bezwen yon pyès, li pa bezwen al ann Ayiti, li pa bezwen voye ann Ayiti. Se yon kesyon de kòb y ap fè. Yo pa vle ede Ayisyen yo òganize papye yo gen bezwen. Paske si yo mete anbasad la, li gen avoka, li gen tout tit de chèf andan an, gen papye yo bezwen. Si Ayisyen yo fè yon bagay, yo kapab jwenn li. Si Ayisyen fè yon bagay, yo kapab wè l. Gen òdinatè pou sa. Si pa gen machin, bay verite a. Ebyen ok, se konsa sitiyasyon an toujou ye, kote moun yo pa jwenn sèvis, moun yo ap bay fristrasyon pa yo, kote sèvis la vrèman son sèvis ki pa de kalite devan anbasad an Ayiti a. E jiska prezan m ta renmen fè entrevista, yon entèvyou ansanm avèk kèlke otorite nan anbasad Ayiti a pou m konnen egzakteman ki sa k fè anbasad la pa ka bay sèvis ke nou menm nou merite.